Bonjou, bonjou, bonswa, sa pral depann de lè nou pral gade emisyon an. Donk la nou konnen non an se Tarològ Waka Maji, emisyon an rele Waka Maji. E nou fè konsiltasyon pou moun, e si w gen yon pwoblèm nan lavi w oubyen si w pa ka manyen lajan, si w gen anpil moun ki enpòtan pou w ap vire do ba ou, si w te gen pwogram vwayaj, ou wè moun te pwomèt ou vwayaj, ou pa janm ka vwayaje. Si w nan Biden, ou pa janm ka, yo pa janm ka seleksyone w. Donk nou menm nou fè tout sa yo. E pa bliye konsiltasyon an pou moun k ap viv aletranje se 50 dola ameriken. Pou moun k ap viv Ayiti se 2500 goud, moun k ap viv an Repiblik Dominikèn se 1500 pèso. Èske n konprann sa m di nou an? Donk, jounen jodi a nou pral pale de 2 kat sa yo. Donk, sa se, nou wè gen yon kat ki gen balans tankou lajistis. Donk, nou wè kat sa li menm li rele lajistis. Èske n konprann sa m di w la? Sa se lajistis. Donk, kijan w defini kat sa ki se lajistis la? Donk, lajistis la mennen, w ap wè l gen yon balans nan men l, e fanatik yo, n ap wè l gen yon balans nan men l. Wè, men balans lan, men youn la, men lòt la. Donk sa, avèk li akonpanye avèk sa, w ap byen gade kat sa li menm. W konprann? W ap wè kat sa, li gen de chen k ap fè diskisyon ladan. Èske w konprann? Li gen de chen k ap fè diskisyon ladan. Donk, lè lajistis akonpanye avèk kat sa li menm, donk li sinifye ke ou gen diskisyon swa avèk madanm ou, swa avèk yon moun, ou difisil pou pran yon desizyon kont moun sa. Èske w konprann sa? Sa vle di, pa egzanp, ou gen dwa pran yon desizyon pou fè moun nan mal, ou pa konn si pou w fè l ak si pou w pa fè l. Pafwa tou, ou gen dwa bezwen kite a madanm ou, ou pa konn si desizyon ap pran, si l ap bon pou ou. Pafwa tou, w ap reflechi kijan pou w ka rezoud pwoblèm desizyon sa, ou pa konn kisa pou w fè. Ou vin tankou yon moun ki pa gen lechwa. Donk, lajistis, lè l parèt pou kont li tou, lè l parèt pou kont li, li sinifye ke w se yon moun ki gen pwoblèm desizyon nan lavi w. Èske w konprann sa m di w la? Donk, pafwa w konn ap travèse lari, lè w bezwen fè agoch, lide w di w fè adwat. Pandan lide w fè w di adwat, ou di fò m fè la pito. Donk la ou gen yon gwo pwoblèm stabilite mantal, ou gen pwoblèm stabilite. Donk ou gen pwoblèm pou pran gwo desizyon nan vi w. Donk kat sa li menm, li vle di tou ke w ap gen jistis sou moun ki enmi w la. Men e pa avèk fòk chen an, wè kat ki gen de chen ladan, fò l akonpanye avèk yon lòt pou l montre ke gen yon viktwa. Si l pa parèt konsa, enmi an li menm ap gen viktwa sou ou. Sa pral depan de jan kat la vini an. Pa bliye se pa grenn kat m ap montre, e pa leson m ap fè. Donk m esplike nou yon pati nan kat sa, sa l siyifi. Men li gen yon pakèt siyifikasyon. Men fòk ou inisye. Donk lè w ap fè leson pou moun nan tawoloji, donk se paske w inisye ki fè w ka wè pou moun nan. Donk, menm si m esplike w men sa sa siyifi, men gen de seri de ekriti, imaj t ap monte. Sa w t ap pale nan zòrèy ou lè w inisye t ap di w men kisa t ap pase, men ki pwoblèm moun nan genyen. Sa se inisyasyon. Èske w tande sa m ap di w la? Donk, nou pral pale de Wendy tou. Wendy, nou te di w konsa, depi ou kontinye jan w ye a, y ap annik rete ou pa tande pale de chinwa Wendy. Èske w konprann sa m di w la? M te di w konsa, gon lè t ap rive, se yon lòt moun ki pral fè hit, jan w te konn fè hit la. Èske w konprann? Jan w wè yo renmen chinwa, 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 m di gon moun t ap annik vini, l ap kouvri w nèt. Lè w ap byen gade atis Wendy, w ap wè King Street vini, l sòti pou l kouvri w. E si King Street kontinye sou menm ray la, a, l ap pran pye sou ou, l ap kouvri w nèt, ou pa pral tande pale de Wendy ankò chinwa. Lè w soti yon videyo, y ap di, a Wendy, e yo di y ap ba w respè pou sa w te fè deja, men pa pou kounya. Èske w konprann sa m di w la? Donk, lè yo envite w nan pwogram, fò w pa fè stil, fò w al nan pwogram. Lè yo mande w fit, fò w fit. Èske w konprann? Fòk ou pwouve kiyès ou ye. Se pa pou lajan w ap jwe pwogram, paske w deja gen lajan. Se pa pou lajan. Men gon bagay ki rele, fòk ou toujou parèt. Lè w rete konsa w pa janm parèt, ou pa janm parèt, ou gentan fin bon, ou gentan fin fò, ou se king nan. Bagay la e pa vre. Lè w se king nan, ou te gentan gon pakèt fanatik k ap tann ou. Fòk ou toujou gen pwojè pou fè mizik. Èske w konprann sa m di w la? E lè w ap gade King Sweet nan moman se li menm k ap briye. Ou pa ka konn ki stil de mizik li fè. Li fè yon trap ki marye ansanm avèk rap. Èske w konprann sa m di w la? E tèt chaje. Mwen felisite King Sweet pou travay l ap fè nan moman la. E Reginald, baz pa m, e ou di m konsa, e ou gen yon bèlmè w ki pran nan kout poud. Enben, nou vin a resèt la pou ou, Reginald baz pa m, e pou bèlmè w ki pran nan kout poud la. Sa w ap fè, w ap achte fèy tabak. W ap achte fèy tabak, w ap achte poud tabak la tou. W ap bouyi fèy tabak la ansanm avèk lay. Èske w konprann? W ap bouyi fèy tabak la ansanm avèk lay. W ap bouyi de chodyè fèy tabak. M pa konn ki se nan bonm w ap mete yo. W ap mete yon bò apa pou bouyi l pou dlo a près, pou l pa anpil. W ap bouyi youn tankou yon gwo gwo bonm dlo. Èske w konprann sa m di la? Lòt sa w bouyi ki gen plis dlo a, ki gen yon bon kantite dlo ladan, w ap pran moun ki gen poud la, w benyen l chak jou ansanm avè l. Èske w konprann sa m di w? Ou benyen l chak jou ansanm avè l. Lòt fèy, lòt bon, ti chodyè fèy tabak ou bouyi a fèt tankou yon te, li pa gen anpil dlo ladan. Li menm, w ap tann li fè yon ti frèt, ou pran fèy yo ansanm ak dlo a, ou mare l nan pye moun ki malad la. Èske w konprann? W ap fè sa chak jou, chak jou. Chak jou, ou sipoze gen tabak la an kantite. W ap fè sa chak jou, chak jou. Ou mare, ou mete fèy tabak la sou pye malad la. Lè w fin met fèy tabak la sou pye malad la, ou mete poud tabak la sou plè yo, kote ou wè t koumanse ap pete yo, kote ou wè t gen vè yo. Èske w tande sa m di w la? Ou pran yon sachè, ou toufe l fè tout jounen. Demen si Dye vle ou fè menm jan ankò. Men fòk ou fwote blese yo, fòk ou fwote l, menm si l fè moun nan mal, fòk ou fwote l. Chak jou ou fè sa, jiskaske moun nan geri. Kounye a la w ap pran fèy lila. Lè w fin bay moun nan remèd la, moun nan ap bwè te fèy lila maten, nan maten, avan l manje, l ap bwè yon ti fèy lila amè, ou konprann, li gen dwa melanje l a lalwa, san l pa bwè lèt. Moun sa pa kite l bwè lèt menm. Nan aswè, li ka bwè lòt ji natirèl. Nan aswè, ou fè menm te a pou li. Donk, chak lè l pral benyen, se konsa pou benyen l a fèy tabak. Èske w konprann? Ansanm avèk poud tabak la pou mete l. Èske w konprann? Donk, sa m ap di nou, fanatik Waka Maji yo, se poud ki trete poud. Èske w konprann sa m di la? Menm ti poud blan, ou ka pran, mete yon ti poud blan melanje avèk, men fòk ou byen mare sachè a pou l toufe, pou e kòmsi likid tabak la antre anndan pye a. Èske w konprann sa m di la? Pou tout vè yo mouri anndan pye bèlmè w la. Tande Reginald? Pou tout vè yo mouri anndan pye bèlmè w la. Donk, se konsa, poud la pa grav, si l te grav, m t ap di w li grav. Si e te sèkèy li t ap tann, m t ap di w tann, pou l achte sèkèy la, mete la pou li. Donk, Tawològ Waka Maji, ou menm ki bezwen Tawològ Waka Maji, m bezwen nou abòne a paj TikTok la ki se Waka Maji 0, paj Facebook la ki se Waka Maji, chanèl YouTube la ki se Waka Maji. Èske w konprann sa m di la? Nou gen yon mizik sou TikTok la ki se mizik Waka Maji menm, Tawològ Waka Maji la ki se Mwen sèvi bon, mwen sèvi move. Mwen sèvi bon, m sèvi move, o. Mwen sèvi bon, m sèvi move, o. Mwen sèvi bon, m sèvi move, o, nan demanbre m. Mwen sèvi bon, m sèvi move, o, nan bitasyon m. Mwen sèvi bon, m sèvi move, o. Mwen sèvi wo, m sèvi move, o. Mwen sèvi bon, m sèvi move, o, nan demanbre m. Mwen sèvi bon, m sèvi move, o, nan bitasyon m. Mwen sèvi bon, m sèvi move, o. Mwen sèvi bon, m sèvi move, o. Mwen sèvi bon, m sèvi move, o, nan demanbre m. Mwen sèvi bon, m sèvi move, o, nan bitasyon m. Trè byento, mesye yo, sa m ap vin ak yon resèt pou nou, kijan pou nou antre nan relasyon a yon fanm sou premye sòti a. Sa vle di, pandan nou nan restoran ansanm avè l, pandan l vire l al pipi, sou boutèy la, m ap fè nou di 3 mo. 3 pawòl sa yo, n ap fin di l sou bouch boutèy la, lè l vini depi l bwè l nan menm jou a, ou pa vle antre nan relasyon ansanm avèk moun nan. Nou konprann sa m di yo wi, mesye? Nou konprann? E rete tann pwochèn videyo a pou nou te ka jwenn resèt la. Babay tout moun. Tchaw tchaw. Abòne a chanèl Waka Maji a. E paj TikTok la ki se Waka Maji 0. Paj Facebook la ki se Waka Maji. Nou fè maji nan, w ap jwenn maji tout kote, tout sa w bezwen, pwoblèm ou bezwen rezoud, n ap fè l. Espedisyon, ou bezwen debloke papye, ou bezwen debloke vwayaj, èske w konprann? Ou bezwen madanm ou tounen avè w, mari w tounen avè w, ou bezwen met lapè pou mari w swa, pou l pa bat ou ankò, pou l sispann kite chalatan, tout sa. Donk, se te Waka Maji a ki te ansanm avèk nou. Rete branche pou rès pwogramasyon. Tchaw tchaw, babay.